pastè Jeune, Chavannes Jeune. Bon, se moun sa yo m sonje. Lè ke Konsèy Deta soti pou l mete baton nan wou Hertha, yo debarase yo trè fasil de li e Hertha fini manda l pou kont li. Oubyen bon, Hertha fini tan li. M pa ka di manda l, li pa t legal, li pa t elektoral ni bagay. Yo te voye tire 2 mesye, 2 mesye ki te pi cho devan bann nan yo, nan Pako. E rès nèg yo met deyò youn apre lòt. Lòt mesye dam yo met deyò youn apre lòt, paske pa gen moun ki renmen, ta renmen mouri, ou konprann. Nou, se dènye eksperyans nou fè avèk jan de bagay sa. Nou te gen yon lòt eksperyans ankò an 2004 apre depa Aristide, yon konsèy dè saj. Nou pral wè kòman ke yo pral debarase yo de konsèy dè saj la. Yo bay chak moun djòb. Ladan yo Magalie Comeau Denis te vin minis kilti. Gen ki te minis afè etranjè, gen ki te minis sesi, ki te minis sela. Nou abitye avèk jan de fòm bagay sa yo. Men jeneralman, kòm nan politik ayisyèn nan, peu enpòt sa moun nan te etidye, li pito abandone l pou l fè politik e yon politik, m pa pral di sal, men yon politik kote ke se le sauve qui peut. Moun nan bliye si l kapab itil peyi a yon lòt kote kòm medsen, kòm enjenyè, kòm. Agwonòm, eksetera. Li, tout goumen k ap fèt la se yon pataj de gato. Ayiti pa bezwen sa ankò, pataj de gato. Nou bezwen de moun ki pral panse peyi. Nou bezwen yon jenerasyon dòm ki kwè ke Ayiti pa gen dwa peri. Paske nou poko janm itilize anyen ki bon depi 87. Se toujou ti kout koken n ap fè. Madam Maniga nan mitan 2 enkoni. Se yon opsyon de katèl. La nou gon pouvwa a katèl. Madam Maniga nan mitan 2 enkoni. M p ap ba w manti, gen plis chans pou Madam Maniga soti lèd ke l soti pwòp. Se ke nou pa swete. Nou pa swete l paske se Ayiti k ap pèdi. Egzakteman. Men gen yon laj ke w rive li mande sètèn sajès. Egzakteman. Gen yon laj ke w rive li mande sètèn sajès. Jounen jodi a, si. E se egzakteman sa n t ap pale la, lè n te nan konsèy minisipal yo, pwoblèm de koabitasyon. Si papa w oubyen manman w, petèt ki nan 70 epik, ap fè yon vant de teren, li man, yo, lalwa mande l, egzije l aske gen yon pitit ki la, ki pa nan laj sa yo. Se pou kisa? Se pou ak l ap poze a kapab sanse. Men, yon premye minis deja over 70, yon prezidan de la repiblik oubyen m pa konnen nan tèt yon triyomvira tankou madan Maniga, 70 epik. E, èske la rezon la? M panse ke sosyete a ap tire konklizyon ke pou yo tire a.